Premyèman, m ap kòmanse eskize m bò kot konpatriyòt mwen yo. E nan korespondans nou te genyen avèk Katarin, m te konprann ke l te di m, li te mande m ekri an anglè. Donk, m ekri an anglè, menm si se pa lang mwen. Donk, gen de fwa m ap pase, m ap di kèk bagay an kreyòl, men apre sa, lè se li m ap li, m ap li an anglè. Oke? E l ap byen bon pou etidyan yo, paske depi maten, se tradiksyon n ap fè pou yo. Oke? E m te mande, wi, donk la nou gen yon kat Dayiti, Gresye, e kote enstiti a ye, se nan sid ès, sidwès, padon, de Port-au-Prince. Just 20 to 30 kilometers. Apeprè, apeprè 20 a 30 kilomèt. Se nan sant, sidwès. M pral montre nou kèk nan imaj yo. Nou pa oblije rete lontan sou. Ok. Foto sa yo, se mwen menm ki te pran yo, 1 an apre koudeta. E sa m te vle montre w, paske lè m te ale. Sorry, sorry. Mèsi, wè, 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 lapsus. Bon, apre tranbleman de tè a, se paske lè m pase m wè, antouka tout ti kay sa yo ki te fèt la, se pa ONG yo fè l, se pa gouvènman ki te fè l. M fè foto yo, se yon seri de ti kay, bon, evidaman yo tranzitwa, yonn akote lòt, yo fèt an plywood, epi genyen kote komen, donk, I'm sorry, donk there are some communal space where people can take Kote moun kapab ale pran ben, al nan twalèt. Pa t gen kwizin. Pa t gen kote pou moun tou pou yo al nan twalèt. E se m ap pale, pa egzanp, de kwizin nan. Mwen di, kisa k rive? M konnen Ayisyen. M konnen Ayisyen renmen kòmanse. Ayisyen renmen fè manje. Men si, sa k pase si gen yon dife? N ap viv nan yon peyi kote ke, kote malerezman, sèvis ponpye pa òganize. Si gen yon dife ki pran nan okenn nan kay sa, m pa konnen konbyen viktim ki te ka genyen. Nan tèt pa mwen, m te wè ke moun sa yo, byen si, y ap fè yon seri de modèl de lòt kote. Men yo pa t panse. Yo pa t panse de reyalite ann Ayiti. Se poutèt sa m te vle montre nou foto sa yo. Sa se yon seri de lòt foto. IOM. Se yon òganizasyon entènasyonal pou migrasyon. Ou kapab wè kòman yo fè bagay yo diferan. Foto sa yo montre w ke sa yon seri de òm dafè te ofri. Sa yo te fè, yo te kapab, ou ka toujou wè li. Lè w al nan Pòtoprens, li pa lwen de ayewopò a. M al kote, m al pale a moun yo kòm, yo ka di m kondisyon yo, kòman yo ye. Yo koute ant 8 a 28 mil dola, men yo pa t. Moun nan pa t gen ni pou lwe ni pou vann a yon sèl moun. Li te vle deal avèk yon bank pou bank nan li menm te kapab prete moun lajan. Te ka prete moun lajan. Donk, m konprann ide a, se pwoblèm nan se ke se sèlman se pwofesyonèl oubyen yon moun ki gen yon travay regilye ki kapab gen kay sa a. Se pwoblèm. Men sa se ITK, malerezman. Te gen yon lòt foto ke m retire. Epi apre sa, epi m di, a, m te dwe montre li. Lè m te ale 1 an apre, wè, paske akoz de tranbleman de tè la, tranbleman de tè la te detwi yon pakèt kay. Moun an Ayiti. Mwen di, nou twa bagay, twa bagay la se school, church and state. E mwen te wè, m te wè youn nan sèvis piblik yo, ki te gen yon seri de kontenè, ki te klimatize. Se nan biwo sa m te ale. Mwen wè ke yo te itilize kreyativite. M te sipoze ke te yon bagay pwovizwa. Men m te pran foto a. M kwè ke se tou. Paske kounye a m pral konsantre m sèlman sou ITK. ITK kòmanse, pran de twa mo de enstitisyon. ITK se yon enstiti. Donk, nòmalman, nou fè yon fòmasyon. Nou mande nou pou nou travay, pou nou pale moun, avèk moun nan riral, zòn riral yo, lè peyizan, moun ki rete nan mòn yo. Sa se gwoup ke nou sible a. E apati de, depi nou te kòmanse, nou te wè ke fò nou te ofri de bagay. Teknik pou moun yo, pou amelyore lavi yo, men an menm tan tou, yon nonb de klas pou koezyon sosyal, pou moun k ap travay nan lojman, pou yo kapab viv ansanm, travay ansanm an amoni. Donk sa pou nou menm, se pou nou menm, se itilize de janm, de pye nou, de bagay ki enpòtan, de bagay enpòtan, e de bagay sa yo dwe mache ansanm. Se konsa ke konstwi kay sa yo te trè enpòtan. E nou eksplike moun, lòt moun pa nou tou, ke nou fè ke moun yo travay, kolèg nou. Men moun ap travay nan kominote a, pou yo motive yo pou fè yo kontinye travay ansanm. E an menm tan tou, bay, epi avèk akonpaye yo, yo ap ofri yo fasilite teknik oubyen talan teknik oubyen konesans teknik. Poukisa ITK pa t vle al fè kay mezon tranzisyon, mezon tanporè? Youn nan rezon se ke, kòm mwen te di avan, byen si o debi, ITK poutèt pa l te Nou te gen aksè a tant, materyèl pou yon ijans. Sa ki fè ke moun ki ap nan ITK yo, yo te kapab ede nan kòmansman an. Men apre yon sèten tan, paske n ap pale de peyizan, moun ki soti nan zòn riral yo, donk yo tounen lakay yo. Yo te deja ap travay latè pa yo, epi yo kòmanse pou kont pa yo. Apati de debri kay yo, pou yo fè yon seri de ti abri tranzisyon, nan tranzisyon tanporè. Donk, kèk òganizasyon te vini, te ofri yo ti shelter. Nou te panse ke nou pa t vle okenn bagay ki pwovizwa. Si w konn ann Ayiti, ou konnen ke pwovizwa, ou konnen ke lè w di yon bagay di pwovizwa, se yon bagay ki vin pèmanan. Dezyèmman, nan ka sa a, li te totalman, li pa t gen, totalman pa t gen okenn enpòtans. Paske moun yo deja fè yon seri de kay tanporè. Donk se pou nou te al yon kote. Fò nou eseye konstwi, se pou nou konstwi yon bagay ki pi pèmanan. Epi, nou diskite avèk moun yo. Kòman yo te ka fè kay yo pi gran. Youn nan moun ki fondatè yo di nou konsa ke si w ale, oubyen si ITK te al antre nan biznis ede moun yo pou konstwi kay yo, fò nou ale an fonksyon de sa nou di a. Nou kwè ke, nou kwè nan dignite imèn, sa vle di ke nou pa prale pou nou ba moun yo, pou nou kite moun yo gen kay, ti kay yo tèlman piti. Yo pa ka menm, yo pa yon kote ki pa desan, yo pa pral konstwi kay konsa. Gen kèk kritik o sijè de fondasyon k ap bay lajan yo. M kwè ke youn nan pi gwo erè se mete gouvènman ayisyen an epi avèk istwa, avèk ONG yo, avèk gouvènman etranje yo. Sa vin gen rezilta ke li vin fè Eta ayisyen an avèk gouvènman ayisyen an vin ankò pi fèb pou kapab asire sekirite pèp la. Sa se fè pati de responsabilite nenpòt kèlkeswa gouvènman an. Donk sa vle di ke m kwè ke se te yon erè. Mwen swete, non sèlman pou Ayiti, men kèlkeswa lòt kote a, si òganizasyon entènasyonal yo al yon kote, oubyen ONG yo, fò nou travay avèk moun ki la deja yo, e avèk òganizasyon yo, òganizasyon ki la yo deja, pou nou kapab ba yo sèvis ke yo bezwen. Te gen yon gran prezans, te gen yon pakèt ONG ann Ayiti k ap travay nan tout zòn, nan tout bagay, san kowòdinasyon. Yo te nan konpetisyon youn ak lòt, yo t ap sible moun, yo t ap sible tout bagay. Gen yon seri de gwo ONG, yo menm pwofite de asistans imanitè la. Gen kèk manm nan pèsonèl sa yo, yo t ap pouswiv enterè pwòp pa yo. Priyorite yo, yo te bay priyorite pou yon seri de rezilta imedya olye de rezilta ki plis pèmanan a lon tèm. Òganizasyon entènasyonal yo avèk ONG yo rekrite, vote tèt pa yo, pwòp pèsonèl pa yo. Youn nan pwoblèm ki sòti nan fèt ke majorite ekspatriye kwè ke yo konn tout bagay, oubyen yo konnen pi byen ke lòt moun, byen ke yo pa t familye avèk reyalite peyi nou an. Menm nan yon seri de chan teknik, yon seri de konesans teknik, kon enjenyè, yo te manke ekspètiz. E pa ke mwen kont èd etranjè. Nou gen kèk etranje nan ITECA ki travay ansanm avèk nou, men omwen yo enkòpore pèsonèl yo a, yo travay ansanm kòm yon ekip. E se fason pou fè l. Yon lòt pwoblèm ke m kwè ke m kapab di de òganizasyon an, se ke yo kreye fo espwa. Kòman ki lòt moun di sa? Di konsa ke se yon bagay tanporè, èd dijans, epi kay an tan pwovizwa. Epi apre sa, nou pral konstwi kay pèmanan. Men kounye a la, malerezman, m kwè ke ITECA vin viktim de pwòp siksè li. Gen kèk òganizasyon kounye a la ap vin jwenn nou, ap mande nou kay pèmanan, nou pa gen lajan. Men se òganizasyon sa yo ki te resevwa, yo resevwa lajan de yon seri de lòt ONG. Avèk asirans yo te konn bay, yo ta pral bay lojman pèmanan. Kounye a la, kòman nou te fè sa? Kòman nou te konstwi kay yo? Premyèman, nou te kòmanse, nou te fè yon relve. E relve a, se pa pèsonèl ITECA sèlman sa ki te fè. Nou te pale avèk moun ki nan kominote an tou. Nou te monte yon kritè, nou te fè yon seri kritè pou detèmine moun ki te gen plis bezwen yo, moun ki te gen plis pwoblèm yo. Epi nan rejyon nou, nou te panse, nou te kòmanse wè moun, remèt moun. Nou te menm gade, menm pou nou te kapab vini avèk yon plan de lojman. Byen si, nou gen achitèk ki t ap travay avèk ekip nou an. Men nou te kapab diskite pou pwopozisyon an, e nou te kapab pwopoze yon bagay. E byen si, anpil ladan yo pa t ka konprann. Yo pa t menm kapab. Yo te lekòl. Pou ka konprann plan achitèk la. Sa vle di ke moun yo te bezwen bagay ki pi konkrè. Nou pwopoze yon seri de yon ti kay, yon seri de pwototip. Nou vini, yo gade, yo wè, yo diskite, yo chèche. Epi apre sa, se konsa, nou te vini avèk yo. Nou te al nan lojman pèmanan. Nou te pran an konsiderasyon, nou te pran kritik moun nan lokalite yo. Epi apre sa, sa fè pati de imaj. Nou travay ansanm avèk yo, avèk 7 oubyen 10 fanmi. Nou konnen se kouraj, se konbit. Donk, youn ki ede lòt. E pèsonèl teknik e teknik nan, avèk sosyal. Chak semèn, nou te gen yon gade pou sa nou reyisi, pwoblèm nou te rankontre, epi nou kapab ajiste. Si te gen erè ki te fèt, pou nou te kapab fè koreksyon yo. Yon lòt bagay ke nou fè, ke nou santi ki enpòtan, nou te monte yon komite ki pèmanan, avèk manm pèsonèl la, avèk moun ki fè pati, tou avèk moun lokal yo, e tou avèk gouvènman an tou. M pa pale de Epi finalman, se sèlman lè moun ap travay ansanm, non sèlman sou kay pa yo, men tou yo travay sou ede kay lòt moun sou katye, tout vwazen. E se sèlman lè kay fay tout kay 10 kay fin ke nou di ke nou fini. Sa vle di ke se pou tout kay yo fin fèt avan ke nou di ke kay fin fèt. Finalman, mèsi, m konnen fò m ale. Mwen vle di, m kwè ke li enpòtan pou m pale osijè de gouvènman an. N ap travay nan zòn riral yo, men n ap pa travay sou mòn yo. Sa vle di ke menm si pou pote yon bagay, pou pote fè yo, pou pote siman, bagay tout bagay sa, pou pote moun yo, pou ba moun yo, pou kote nou pral konstwi kay la, se yon bagay ki te difisil. Donk nou mande ministè travo piblik la pou ede nou. Epi te fè. Lè sa ede CNE pote pou nou te ka fè yon wout. Se pa yon wout ki total. Men omwen nou te ka gen aksè a yon seri de kote avèk materyèl ke nou te achte yo. Dezyèm bagay, mwen panse ke li te ka di m kwè ki enpòtan, se te pou nou travay, se pou nou te travay avèk minisipalite a. Anpil moun yo, y ap rete sou teren an pandan lontan, men yo pa t gen tit de pwopriyete. Donk nou mande ministè de la jistis avèk minisipalite a pou ba moun yo yon papye, yon sètifika ki di konsa ke se fanmi k ap viv sou tè sa a. E se nan papye sa a. Se pa sèlman. Se pa non mari a sèlman, se non tout fanmi an ki sou tè sa. Avèk sa, si gon bagay, nenpòt bagay ki rive, m pa kwè ke youn ta kapab mete madanm li deyò, mete yon lòt moun la. Se pou pwoteje tout fanmi nan nan espas sa. E an menm tan tou, gon akò, sa vle di ke yo pa kapab jis kounye a la deside pou yo vann kay la. Men de sa m aprann, yo pa t ap fè sa. Paske yo tèlman kontan pou yo gen kay sa avèk tè a. Nou travay tou. Nou te anboche teknisyen pou nou te kapab jwenn dlo pou ale nan tout kote nan kay. Pou tout kay sa yo ke nou konstwi yo, yo gen yo gen sitèn dlo. Men nou travay tou avèk DINEPA. Nou pote dlo potab a kominote a. Men moun ki nan DINEPA, yo t ap administre. E kounye a se òganizasyon Leta k ap okipe l de sa. Donk, toujou gen yon pakèt travay ki gen pou fèt. Pa egzanp, elektrisite a. Nou wè ke nou jis, nou mete yon enèji solè pou chaje, nou achte yon batri. Nou poko ka delivre sa paske majorite donè nou mande, yo di yo pa ka panse a sa. Men gen kèk apèl, gen kèk poto nan rejyon. Sa ki fè n ap antrene moun yo, n ap fòme moun yo pou yo kapab kenbe zòn nan, pou kenbe l byen. Men nou konnen ke un peu plus tard, y ap bezwen pou fè plis, pou yo kapab fè plis antretyen. E finalman, yon bagay ki poko fin fèt nèt, se pou yo monte yon seri byogaz, pou yo kapab fè yon meyè itilizasyon de òganis. Sa vle di ke gen yon pakèt bagay. Nou poko fini travay. Nou swete pou nou fè yon 1700, pou nou konstwi 1700 kay. Jiska prezan nou konstwi sèlman 700, 650. Kounye a nou gen ekipman yo, kèk nan ekipman yo. Nou tou gen konesans lan, nou gen talan yo, konesans lan. N ap aprann fason kòman pou nou fè yon bagay ki bokou plis stab, pou nou kapab bay kèk kay that are social and solid. Tout bagay pa, nou fin fè tout bagay nèt, but n ap eseye wè kòman nou kapab kontinye, pou nou kapab bay travay nan konstriksyon. Mèsi.